Bonjou, bonswa tout fanatik Jounal Sans Limite. Donk nou kontan antre lakay ou pou nou pote enfòmasyon pou ou. Donk avan nou avanse avèk enfòmasyon yo, n ap mande w pou abòne avèk chanèl la, pataje videyo yo pou nou, like yo, kite kòmantè pou nou. Dosye nou pote pou ou, nou gen yon bòn nouvèl. Ki nouvèl li ye? Donk se liberasyon jèn antreprenè Titi Loto a, kote mesye a li jwenn liberasyon li. Donk nou menm nou kontan paske nou konnen sa fè plizyè tan kote bandi te sekestre mesye a, kote bandi te pran l, donk yo t ap mande yon pakèt lajan. Donk moun yo arive mete tout sa yo genyen, yo fè tout efò pou wè kòman jèn antreprenè sa kapab jwenn liberasyon l. N ap pale de Wolf Al, kote mesye sa yo te pran l depi lendi ki te 19 oktòb la. Donk mesye a pase plizyè jou nan men bandi yo, kote pèp Kafou yo, tout popilasyon Kafou a te leve kanpe, t ap fè manifestasyon pou te mande fòk leta kapab di yon mo pou mesye a kapab jwenn liberasyon. Anben, yè dimanch lan, byen ta, mesye a jwenn liberasyon l, men daprè enfòmasyon nou genyen, yo pa di nou konbyen kòb yo bay, men yo di yo bay yon gwo sòm lajan pou mesye a kapab jwenn liberasyon. Donk nou menm nou pa konnen ki kote peyi sa prale, ki kote peyi sa ap rive, jan de sitiyasyon sa yo mesye nou pa ka pran yo ankò, donk n ap mande fòk leta, fòk pèp la kapab leve men pou yo kapab di yon mo. Donk nou menm nou kontan e fanmi an kontan pou yo retwouve mesye a. Donk nou konnen se yon jèn antreprenè, donk li gen plizyè bagay l ap antreprann, li gen bòlèt, donk l ap bay moun anpil travay nan peyi a e li menm li gen pwojè pou l al poze kandida pou depite, donk nou menm n ap ret tann pou n wè kisa sa ap bay. Donk èske leta ap fè swivi pou yo kapab jwenn moun ki dèyè bagay sa yo, donk ki dèyè kidnapin sa k te fèt la. Donk se pa sèl mesye a, genyen moun toujou. Donk nou menm n ap mande fòk leta leve men, fòk leta di yon mo, fòk pèp la kapab di yon mo pou tout moun kapab jwenn liberasyon, lòt moun ki nan men bandi yo pou kapab jwenn liberasyon yo. Donk sa k gentan viktim yo pou yo jwenn jistis yo pou leta fè swivi. Donk nou menm n ap ret tann pou n wè kisa sa ap bay. Se te yon bòn nouvèl, nou kontan ke mesye a li menm li jwenn liberasyon li. Donk nou menm n ap ret tann ki swivi k ap fèt pou rès moun yo, rès sa yo pran yo, paske gen, nou konnen gen moun toujou ki nan men bandi. Donk nou menm n ap ret tann pou n wè kisa sa ap bay. Dezyèm dosye nou pote pou ou, donk se lapolis nan Sen Michel de Latalay ki fè yon gwo operasyon kote te gen yon baz gang mezanmi ki t ap bay pwoblèm nan komin nan. N ap pale de dezyèm seksyon komin nan de Latalay Atibonit lan. Donk nou menm kote te gen yon baz gang ki te chaje nèg ladan, ki t ap bay yon pakèt pwoblèm, ki t ap bay popilasyon yon pakèt pwoblèm. Anben lapolis pa t chita rete gade sa. Yo te di misyon yo se pou yo travay, se pou yo bay pèp yo sekirite, se pou yo sèvi sekirite. Donk yo menm yo pa t chita gade sa, yo te mete tout sa yo genyen deyò, mete tout fòs yo deyò pou yo wè kòman yo te kapab demantle baz gang sa. Baz gang sa, li genyen nan tèt li, baz gang nan rele Bèl Ekip, li gen nan tèt li Liknè, ki se chèf gang nan, ki se patwon gang sa. Ladan lapolis ta rive mete men sou li, li mete men sou Elifè Dolphin, li mete men sou Inosan Pyè, li mete men sou Jinyò. Donk tout nèg sa yo se nèg ki fòme baz gang nan e chaje lòt toujou daprè enfòmasyon nou genyen, daprè popilasyon ki t ap pale. Nèg sa yo travay yo fè nan komin nan, travay yo fè pèp la se kanbriyolaj, se pran bagay moun, asasinen moun, se sekestre moun, se kidnape moun, se bay popilasyon an pwoblèm, se vòlè bagay moun genyen, e pran ti bagay peyizan yo, peyizan ki gen bèt yo, nèg yo se manje kabrit moun, manje bèt moun, epi si depi w pale nèg yo prè pou yo touye w, nèg yo gen gwo zam yo nan men yo. Bon, dat lapolis pa t chita rete gade sa, yo ta rive mete men sou plizyè nan nèg sa yo, e yo te menm ale pi lwen kote yo te rive nan Marmelade, yo te pran 2 fanm ladan yo, 2 fanm sa yo, ta sanble se madanm 2 nèg nan nèg bandi sa yo lapolis mete men ladan yo, yo ta rive pran Guerdia Jean ki se madanm Liknè, an palan de chèf gang nan, e yo te pran Anne Rose ki se madanm Dolphin, dezyèm chèf gang nan. Donk lapolis arive mete men sou nèg sa yo. Men daprè enfòmasyon yo di chaje nèg toujou nan baz gang sa, lapolis di y ap kontinye travay pou yo wè kòman yo kapab mete men sou rès yo. E yo voye yon alèt bay leta, yo voye alèt bay lajistis, yo di lè ke yo pran nèg sa yo, piga yo lage yo tousuit paske yo konnen kisa nèg sa yo peze. Donk, nèg yo ap bay anpil pwoblèm, yo konnen kijan nèg sa yo ye, yo gen moun dèyè yo. Talè ou tande yo arete yo, apre sa ou tande yo lage tousuit, dik yo pa koupab. Donk, sètadi, polisye yo, moun nan zòn yo di, mezanmi fòk yo pote yo sekou paske pou yo kapab pran rès moun yo. E lapolis te chwazi remèsye tout moun ki te nan zòn yo tou paske se alèd de moun sa yo, donk ki t ap ba yo enfòmasyon sou nèg yo, moun ki alantou yo t ap bay enfòmasyon sou yo. E yo di baz la gen yon pakèt nèg ladan, donk yo ta rive pran de twa ladan yo, yo di yo ap kontinye mete pou wè kòman yo kapab rive pran rès moun yo. Mezanmi, bagay la li vrèman konplike pou kesyon ensekirite sa k ap vale tèren nan peyi sa. Donk, moun pa ka soti, moun pa ka fonksyone, se yon kesyon de kidnapin, se yon kesyon de bandi ap touye moun, bandi ap vòlè tout sa w genyen. Donk, mezanmi, nou pa wè ki kote peyi sa prale, ki jan peyi sa ap soti nan sa l ye a, paske nou wè dènye tan sa la, bagay la li konplike E li vrèman tris pou pèp ayisyen. Donk mezanmi, moun k ap swiv nou aletranje, moun k ap gade nou mezanmi, nou vin pa sanble ak anyen paske nou wè se menm nou menm ankò k ap kraze peyi a, k ap detwi peyi a. Donk mezanmi, n ap di mezanmi fòk leta leve men paske bagay la li pa ka rete konsa. Nou wè prèske kounye a la tout an pwovens yo nèt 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 se baz gang ki fè yo. Kounye a ou prèske pa tande e jan kapital la te ye kòmsi lontan e se la k te omwen te plis plen nèg ki t ap kraze peyi a. Bon kou wè kounye a la pwovens lan prèske pran travay la nan men kapital la. Donk mezanmi n ap mande fòk leta kapab voye je sou moun ki an pwovens yo paske bagay la li konplike nan men yo. Nou konnen nèg ap touye moun an pwovens, nou konnen sa k te pase Okay, nou sa k pase Latibonit. Bon mezanmi se baz gang toupatou nan Latibonit sa bagay la vin pi konplike. Nou genyen baz nèg Odma yo, nou genyen baz nèg Ti Mepri, men kounye a la nan Sen Michel de Latalay, Mamelad genyen, mezanmi bagay la li konplike. Donk nan men nou, e n ap mande fòk kapab leta kapab di yon mo paske nou pa ka rete konsa paske se pa gang ki pou ap dirije peyi a, donk nèg yo yo menm sa pa fè yo ni cho ni frèt, pèp la te mèt ap mouri, pèp la te mèt ap soufri, donk sa pa fè nèg yo ni cho ni frèt e tout zòn ou tande gen moun k ap tonbe, yo ap kidnape moun, vire tounen yo kidnape moun, polisye ap tonbe, e sivil ap tonbe, donk ou menm ki nan lari ou pa alabri, ou lakay ou pa alabri paske nèg yo vrèman vrèman avèk zam nan men yo, avèk gwo zam nan men yo, e yo gen moun dèyè yo k ap ba yo tout sa yo gen bezwen pou yo fè zak sa yo ap fè a. Èske se lè peyi a nan pwoblèm nèg sa yo plis santi yo alèz, donk menm nou pa konnen ki kòman k fè e pou nèg sa yo, yo youn pa di anyen e tout peyi sa yo, tout zòn sa yo, yo gen moun ladan yo, yo gen moun avize ladan yo, yo gen moun ki swadizan di yo ap goumen pou pèp, yo gen moun ki swadizan di yo yo vle chanjman peyi, yo ap lite men nou pa wè anyen vre k ap fèt vre, anyen nèg sa yo deside fè pou peyi a kapab chanje. Donk nou menm n ap tann pou n wè kisa leta ap di paske kòm nou wè e plizyè pwovens lapolis yo ap mete tèt yo ansanm, komisè yo ap mete tèt yo ansanm, melanje yo avèk popilasyon an k ap soufri a pou yo wè kòman yo kapab retire pèp la nan sa l ye a. Donk nou menm n ap tann kisa leta ap di, kisa nèg yo, nèg otorite k nan zòn yo, kisa yo ap di. Donk èske nèg yo ap kite peyi a ale, èske yo ap kite peyi a fini konsa paske bagay la li pa ka rete konsa. Ou remake tout kote ou wè se baz gang, tout kote ou wè nèg yo a zam nan men yo, nèg yo alèz, nèg yo ap fè videyo, nèg yo ap pale, ap fè elòj kòman yo ye. Donk, remake se baz gang k ap goumen antre yo menm. Donk, ap seke se pèp la, ap bay popilasyon an pwoblèm. Donk, nou menm se malere, malerèz k ap viktim. Donk, fò kapab leta kapab di yon mo. Kòm nou wè prezidan an te di li menm, e peyi a pa ka fonksyone konsa, donk li menm fòk chanje konstitisyon an, epi fòk gen sekirite pou kapab gen eleksyon. Nou menm n ap ret tann èske se kòmansman, kòm nou wè se nan pwovens yo pi fò e lapolis ap mete men sou bandi, èske se nan pwovens yo l kòmanse avan oubyen èske peyi a l ap rete konsa, èske nèg yo p ap vire nan kapital la, paske kapital la pa bon menm, sitou Pòtoprens, Pòtoprens la pa bon menm ditou ditou, paske remake chak jou ou tande gon moun ki tonbe, chak jou ou tande gon moun ki mouri, donk gen moun ki mouri pa menm fè bri akoz moun nan twò malere malerèz, menm pale sa pa pale, paske e pou moun nan menm jistis yo p ap jwenn, donk nou pa ka rete konsa paske bagay la li konplike nan men nou, fòk kapab leta kapab di yon mo, fòk tout moun kapab leve vwa yo pou yo di yon mo, paske gen twòp nèg ak zam nan peyi sa, e peyi a li pa fè zam, nou pa konnen kòman zam sa yo ap vini nan peyi a, donk nou menm fòk leta kapab voye je sou sa paske jan zam sa yo ap rantre nan peyi a, zam yo rantre plis ke manje nan peyi a, donk kounye a ou remake gen plis zam ke manje nan peyi a, moun ap mouri grangou, moun pa ka jwenn travay, pa gen lopital, pa gen, wè tout moun pran zam nan men, èske se paske travay ki pa gen nan peyi a ki fè tout jèn gason sa yo foure kò yo nan gang oubyen tou èske se volonte yo pa gen pou chanje peyi a, donk nou menm nou pa konnen, sèl sa n ap di, n ap mande leta pou kapab voye sa paske ou menm malere malerèz ou prèske pa ka fè anyen, se sèlman rele anmwe di w ap toufe, di w pa ka viv ankò, men ou pa ka fè anyen paske nèg yo gen zam nan men yo, nèg yo gen lajan, nèg yo gen moun dèyè yo, donk lè yo fè yon bagay yo te mèt arete yo jodi, demen si ve yo lage, donk nou menm peyi a li pa ka fèt konsa, li pa ka fonksyone konsa, fòk peyi a kapab di yon mo. Kòm tout nèg ki avize, ki di yo pral nan eleksyon, ki di yo pral pou pèp la, donk si peyi a rete konsa, m garanti w prèske pa gen moun ki pral nan eleksyon, ki pa gen moun ki pral vote moun, donk gen lè e sèl yo menm avèk bandi sèlman k ap ret nan peyi a, paske se yo menm ki ka viv ak bandi, paske ou remake ke bandi yo pa fè yo anyen. Se malere malerèz k ap soufri, moun ki pa ka manje, moun ki pa ka bwè yo, moun pitit yo pa ka al lekòl yo, se yo menm k ap soufri, se yo menm bandi ap kidnape. Donk nou menm nou pa konnen ki kote peyi sa prale, èske se yon fason y ap fè pou tout moun kapab kite peyi a ba yo, oubyen se yon fason y ap fè pou tout moun kapab di yo reziye yo swa ke yo mouri oubyen yo rete. Donk nou menm nou konnen kijan sa ye, donk se yon fason y ap fè pou yo repouse moun, pou yo pran peyi yo pou kont yo. Donk m remake yon jou k ap vini si peyi a rete konsa, w ap mache nan tout zòn ou, menm moun ou p ap wè, donk w ap wè se bandi sèlman k ap mache nan zòn ou. Lè sa peyi a pral tounen yon gè sivil paske lè nèg sa yo pa jwenn moun pou yo kidnape ankò, Lè yo pa jwenn malere, malerèz pou yo kidnape ankò, donk m gen enpresyon se zam yo y ap fè chante, se yo y ap fè, e se yo y ap fè pale, se gen lè se otorite yo pral mache pran tou paske se yo menm k ap ofri yo zam, se yo menm k ap ba yo lajan, k ap ba yo machin, k ap ba yo tout bagay pou yo kapab fè zak nan peyi sa. Donk nou menm n ap pwone e lapè, fòk leta, fòk tout moun kapab leve men pou di yon mo pou peyi sa paske se pa yon sèl moun k ap sòti peyi a nan sa li a, se tout moun ki pou pran konsyans. Nèg sa ka zam, nèg ka zam yo n ap mande yo menm pou yo pran konsyans paske fòk yo remake se menm frè ak sè yo y ap touye, se moun ki sanble avè yo, se yo y ap touye. Lò ke ou imajine w yon baz gang nan yon vil pwovens, donk pou w remake pou w wè la, se ke se popilasyon k ap travay tè, k ap goumen ak lavi a pou l wè kòman l kapab bay kapital la manje, kòman l kapab etire pitit li nan mizè ke li ye a pou kapab jwenn moso lamanje, pa gen travay, pa gen anyen, pou wè se nèg sa yo, se ou menm w ap kidnape, se ou menm w ap touye. Donk ou remake ki valè mizè w ap fè peyi a, ki valè mizè w ap fè popilasyon an. Donk mezanmi fòk nèg sa yo pran konsyans, sitou nèg a zam sa yo mezanmi, nou pran konsyans paske se pwòp tèt nou n ap detwi. Donk nèg sa yo k ap ban nou zam yo mezanmi, yo menm yo gen kay yo aletranje, yo gen resous yo aletranje, lè ke peyi a pa bon pou yo, yo kapab pati, yo al viv aletranje, ou menm w ap toujou rete nan salte, w ap toujou rete nan mizè. Se sa n ap pou nou, fòk ou pran konsyans, sitou ou menm ka zam nan, menm lè lavi a di, men fòk ou pran konsyans pou wè kòman nou kapab soti peyi a, menm ke nèg yo ta ofri w zam, fò w ta di non ou pa vle paske peyi a pa ka mache avèk zam senpleman, se ak dyalòg, se avèk lapè pou peyi a mache, avèk linyon, pou nou met tèt nou ansanm pou nou wè kòman nou kapab retire sa li a. Lè nèg yo ofri nou zam, pito nou mande yo pou yo mete travay nan zòn nan pou nou, nou menm omwen n al travay, se pa zam nan k ap fè nou viv paske zam sa li menm ankò k ap detwi nou. Depi nèg la wè w pa bon pou li, l ap detwi w ankò. Se sa nou t ap pwone pou ou. Donk ou menm bandi, ou menm ki di ou se chèf gang nan, mezanmi nou pran konsyans. E nèg sa yo k ap ofri moun zam yo, mezanmi, fòk leta kapab voye je sou nèg sa yo paske pa kapab pase pran nèg sa yo pou wè paske nèg sa yo ap toujou bay nèg zam, ap toujou ofri moun machin, ofri moun lajan pou al fè krim nan peyi a paske nèg yo gen mwayen nan men yo, yo gen posiblite pou yo fè zam antre nan peyi a. Donk se sa n ap pwone paske peyi a pa ka viv konsa, fè bagay vire tounen se krim k ap fèt, vire tounen se moun k ap tonbe a, peyi a pa ka mache konsa. E se de dosye sa nou te pote pou ou, se dosye liberasyon Wolf lan, mezanmi, nou sot sa se yon bòn nouvèl, kèlkeswa jan ke bandi yo lage bandi yo pa rive touye l, nou di Bondye mèsi paske bandi pa touye l, paske se yon jèn antreprenè, se nèg k ap kreye travay nan peyi a, se nèg ki gen yon avni pou peyi a, se nèg ki wè peyi a yon lòt jan, donk mezanmi, mwen swete ke Bondye fè swivi avè l, ke fanmi l byen kontan resevwa l. Donk dezyèm bagay nou te pote pou ou, se lapolis nan Michel, donk ki fè yon gwo operasyon, nou kontan operasyon sa paske kote yo mete plizyè bandi anba kòd, yo arive pran menm madanm yo, donk n ap mande pou lapolis kontinye chèche rès nèg yo paske peyi a li pa ka viv konsa, e n ap mande pou tout polisye ki an pwovens, tout polisye ki nan kapital yo fè menm jan avèk komisè Okay la, fè menm jan avèk Sen Michel de Latalay pou wè kòman yo kapab detwi bandi sa yo, kapab retire bandi yo nan sa. E retire popilasyon nan sa yo ye a. Donk se de sa nou te pote pou ou. Donk n ap di w mèsi paske ou chwazi ret tande nou. Sa n ap mande w, se abòne avèk chanèl la, pataje videyo a pou nou, like yo, kite kòmantè pou nou, pale avè n nan kòmantè. Deja nou di w mèsi paske ou chwazi rete tande.